Jounen jodi a se Evelyne, demen kapab mwen menm, li oblije endinye m. Mwen pa t konn Evelyne, mwen pa t konn Evelyne, m pa konn manman l, m pa konn papa l, men sa rive sou mwen, lanmò a frape m tou, paske se yon jèn, mwen ka mouri nan menm kondisyon an. Yo ka kidnape m, apre m fin pale la m ap desann, m pral Laplèn, yo ka pran m tou, yo ka kidnape m, men sa rive m, sa frape m, sa frape m trè mal antanke jèn. Ensekirite ap frape nou tout, li kòmanse ap frape m, ap frape nou tout, fò nou di sètase, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò. Konbyen kadav ankò pou nou konte sou bra nou, pou nou di Leta non avèk zak sa yo, non kote bal sa yo soti, kote zam sa yo soti nan peyi a, pou san pèp la ap koule chak jou. Mwen konnen sa m di a m ka mouri, mwen konnen, mwen konnen m ka, anvan m sot la m ka mouri, men m ap di l kanmenm, paske mwen se yon kadav sosyal, mwen pa ka viv, m pa gen aksè a ledikasyon, m pa gen aksè avèk dlo potab, m ap mande jistis, men kòm pa gen jistis nan peyi a, kòm pa gen jistis, men nou menm antanke jèn, nou pran lari a e nou swete pran desten peyi sa an men pou n pa lage l nan men vakabon, nan men vwayou, nan men malandren, nan men malandren k ap ame jenès la apre yo fini lekòl. Olye nèg yo envesti nan jenès la, olye nèg yo fè de bagay pou jèn yo ka viv, nèg yo pito ame jenès la. Nèg yo pa ba jenès la okenn lebwa, se sèlman zam. Tout bagay liks nan peyi a, zam menm fasil. Maten an la m ka leve, m ka vle kenbe zam mwen, mwen jwenn li. Men li difisil pou m pran yon pla manje. Nan ki peyi omond? Nan ki peyi apre Ayiti? Apre Ayiti. Nou sipoze defann dwa nou.